Paske menm goumen, konnen goumen ma plan l fèt. Pa bagay. Paske nèg, nou wè nèg yo k ap kraze Ayiti, mache kraze kay. Si yo te sou goumen, yo t ap met pye atè. Lè yo kraze kay, kraze kay malere, se kay Izo kraze. Non, yo pa kraze kay Izo. Kite yo kraze. Alafen, m ap fè yo kraze tout Ayiti nèt. Sa m di nou an, e sa k ap fèt. Pa gen bagay nèg pa gaspiye bal dèyè traktè. Pa gaspiye bal dèyè cha. Lè m di w gaspiye a, depi nèg deside nou repran lari ankò, nou gen dwa reboule cha, repran cha. Men, plan batay pa m nan jodi a, se kite nèg yo kraze. Yo vin gaspiye bal, kite yo gaspiye tout bal yo nèt, kite yo pete. Depi yo pa met pye atè. Imedyatman yo met pye atè, dechire yo a kout bal. Ok. Mwen m ap lan bò, m ap lan lòt bò a. M ap lan lòt bò a, m pa bezwen di ki nèg k ap avè m. Wè, m ap lan lòt bò a. Tout nèg kontwole bò pa yo. Piga nèg pot ranfò bay nèg san nèg pa mande ranfò. Yeah, kite nèg, yeah. Imedyatman yon nèg bezwen ranfò, l ap di sa lan gwoup la, l ap di, yeah, yeah, ranfò, epi m kote a, moun m ap voye ranfòse l la, m voye ranfòse l. Paske menm, goumen, nou konnen goumen ma plan l fèt. Pa gen bagay. Paske nèg, nou wè nèg yo k ap kraze Ayiti, mache kraze kay. Si yo te sou goumen, yo t ap met pye atè. Lè yo kraze kay, kraze kay malere, se kay Izo kraze. Non, yo pa kraze kay Izo. Kite yo kraze. Alafen, m ap fè yo kraze tout Ayiti nèt. Mesye figo Mesye nèg yo tèlman anraje Si se pa inisyativ pèsonèl nou nou fè Gen 8 nèg polisye yn mòn nou blende Blende yo pann Nèg yo pa voye bakòp Nèg yo ka pran kou pou nou pa al chache lòt polisye yo menm Se nou fè inisyativ pèsonèl nou Nou obli nou pran nou pran nou pran nan polisye rete 2 lòt polisye nou pat ka pran nan lòt blende a menn Pami 2 polisye yo ki te rete a men gen youn nou pa wè e ke yo boule blende a yon sèl nou vin ansanm avèl lòt la menm te gentan met pyel atè nou pa wè misye menn. Ki ka fon kontak nou Matisan la aktyèlman la. Pa gon chèf ki ka pran responsablite yo. Nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Nou gon polisye idmo nap chache la nou pa janm ka wè misye. On 27 èm pwomosyon. Nou te rele nèg sa vre mesye. Nap chache misye nou pa janm ka jwenn nou pa gen kontwòl misye. Michel misye rele on 27 èm pwomosyon. Matisan la nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Men nou gon dezyèm blennde la. Nou pa ka menm ka fè kwa. Bal nou fini, blennde la touche. Yo di se nèg Gran Ravin la, nèg Vilaj ki te gen yon cha ki te pran yon pàn, kawotchou l te rache, epi mesye yo anvayi polisye yo a bal. Nou pèdi yon ajan udmo, m ap gade l la, yon jèn gason byen pòtan ki kouche atè a k ap benyen nan san l silvouplè. On ajan udmo ki la ak atè a la k ap benyen nan san li. E kou di, e ou te remake 2 ajan udmo byen si dènyèman te nan Vilaj de Dye. E oh non, ou pa konn sa ka di, se menm inifòm sa. Hein? E Non, m aprann ke te genyen 2, m aprann te genyen machin ki te vin bay ranfò. E gen de moun k ap voye voice pou mwen. Fò m di n si voice yo se nan radyo lapolis y ap pase, nou pa gen dwa kòmsi rann yo piblik. E men gen de voice y ap voye ban mwen la jisteman. E sa yon ti jan dekonstonbre m wi, polisye a m ap gade k atè a k ap benyen nan san l la, kou di, kou di, kou di, kou di, kou di. Vrèman kou di, kou di, bagay la di, bagay la vrèman di. E polisye m ap gade k ap benyen nan san l. E polisye a k ap benyen nan san l. E resaman nou t ap gade pou n wè 2 polisye ki te akonpanye Izo k ap fè live, k ap fè show. Hein, m ap gade bagay sa, se kanmenm vreman di, hein. Li di anpil, li di anpil, li di anpil, li di anpil, li di anpil. Lapolis lan pran on kou. E non, li di, li di, kou di, kou di, kou di pou lapolis. Vrèman kou di pou lapolis. Li di anpil. Li vrèman di. Li vrèman terib. Polisye ap tonbe toujou nan kondisyon sa a, li pa posib. E pou konn sa k di, se ke polisye yo pa menm konsyan de sa, hein. Polisye yo pa menm konsyan. Polisye a pa konsyan de sa. Hein? Polisye yo pa menm konsyan de sa. Men ou konn sa m ap eseye gade, se ke nèg la sot lakay li maten an abiye, l al travay, epi l pa ka rantre. Li kouche atè a, nan anba lapli a. Hein? E yo di m gen polisye k pran bal. Ok. Epi sa k etone m se ke misye pa t gen jilè pa bal sou li tou. Oubyen èske se pran yo pran jilè a sou li? E Men ban m di nou yon ti bagay. Kesyon ensekirite a, e nou tout ki pou met ansanm pou n jere l wi. Pa panse se sèlman lapolis non. Bon, gad sa k pase nan komisarya e Dèlma. Delin Bwaye! Delin Bwaye, mèsi. Wi, lapolis jodi a poze lapat sou 5 prezime kidnapè. Mesye sa yo te kidnape yon timoun ki t ap sot lekòl. Selon enfòmasyon yo, se David Jean Baptiste, se misye ki se tonton timoun nan. Misye fè konplo ak plizyè lòt kidnapè, pami yo gon polisye 28 yèm pwomosyon. Epi m ap gad nèg yo, se nèg ou te ka wè nan lari, bon ti jèn jan. Epi k nan kidnaping. Ou wè kòm yo jwenn nèg sa yo la men dan le sak. Monchè gon jan yo te ka trete kesyon sa wi. E si n tou planifye vwayaj la pou yo kòmsi yo tou planifye sa. Pase pa bliye depi yè m ap di n sa e m ta renmen nou tande sa. Gon jounalis ki poze Poutine yon kesyon. Èske ou ka padone yon teworis? Misye di konsa, se Bondye ki padone. Wòl nou se òganize rankont lan. Se rankont lan ou òganize pou nèg la, kòmsi ou planifye rankont lan pou l jwenn a Bondye a. Sa sèlman ou ka fè pou l. Lè l rive anlè a, Bondye a konn si l ap padone l ou pa. Tankou, mesye sa yo, pa egzanp, yo kenbe nan kidnaping nan, epi devan tout peyi a, piske se yon pwoblèm krisyal, nou tou jere sa. Ou konprann? Bon, c'est une proposition, hein. Paske si n pa eseye fè l konsa, pèsòn moun p ap pran n oserye. E si n pa fè yon jan pou n jere l konsa, pa gen moun k ap pran. M pa ka voye imaj la bay pèsòn moun, dezole. Moun k ap mande m imaj yo, m pa, nou konnen m pa konsa. Dayè imaj la deja deranje m deja. Li kase manm mwen la. Men gon bagay m ap reflechi sou li, m ap di la. Kòm mwen wè misye gen yon mont nan bra l, ki yon ti kras sanble a yon mont yon polisye, youn nan nèg ki te nan do Izo yo te gen nan bra l. Pase ki sa k pase? E sispann pou n sispann pè bandi an wi. Menm jan yo panse yo ka mache sou nou, n ap mache sou yo tou. Men nou tout pè. Nou tout pè. E pa fòt nou, m konprann, nou tout pè. Sa vle di ke yo mèt elimine nou tout, nou pa gen anyen n ka fè, nou tout pè.